k ap kritike yo a, men li wi. Men yon bèl kabann m ba fanm nan. Alò nou soti nan kay ou te wè nou ye a, men fanm nan, mwen menm ak fanm nan. E li, m ba fanm nan yon bèl kabann konsa. Men di nèg Sendomeng konn bobo tou, wè. Ah, ou wè, nou wè, wi mesye. A vle di mwen m poko achte anyen. Men li. Moun k ap di yo e imigrasyon te voye m Ayiti yo. Bon, m ap bouche sa, m ap bouche sa. M pa konn si nou wè sa k dèyè a. A vle di sa pale. Moun k ap di imigrasyon te voye m Ayiti yo, gade sa pou nou wè sa. Ok, m pa bezwen pale. E men ti bagay pou nou fè live, ok. Sa se douch la. M fenk sot Ayiti wi. M fenk sot Ayiti. Nou tout te wè se pa videyo isi a nou t ap poste. Ok, sa se kabann m ba fanm nan. Sa vle di, yon bèl kabann konsa m ba fanm nan. Wè m fè fanm nan ap layite kò l la. Epi sa se limyè pou nou atache nan chanm nan. Si nou gen pou n achte plis, n ap achte plis. Ok, sa se kay la, mezanmi. Ayiti m soti, m gentan achte tout bagay sa yo, mezanmi. Kisa m te fè ankò? Hein? Kisa pou m te fè ankò? Ti cheri, nou pa gen frijidè. M ap pran matla, wi. M ap pran matla.